Coach Darrel, so ou menm konnen ki gen yon bon tan isit epi plis pase 19 an karyè nan pati biznis lan. Yes. So, an nou pale kredi analysis la, brother. Sa se yon bagay ke moun yo pa fin twò konprann. Kòman ou ka esplike moun yo, like, when it comes to credit analysis, ki enpòtans ke l genyen lè pou yon moun fè yon credit analysis? E jodi a, credit analysis avèk software nan sistèm nan, software yo pèmèt ke nou ka gade egzakteman data konpayi yo wè lè yon moun aplike nan sistèm pa yo an. So basically, credit analysis lan se yon software system ki trake tout data, e kisa w achte, ki lè ou fè peyman, e èske w late, èske w gen collection. Credit analysis lan pèmèt nou wè tout bagay sa. Li pèmèt nou wè adrès kote ou te rete, travay ou te travay nan yo. Se basically, credit analysis lan se yon breakdown. Breakdown ki bay moun nan yon trase tout lavi w nèt, e selon de jan w viv nan financial world la. So, lè ou pran yon credit analysis andedan A1Q, se tout bagay sa yo ke nou montre w. Nou pa senpleman fè l pou ou, men nou montre w, e men ki kote ki gen erè, men ki kote ou sipoze fokis, men sa pou fè, men sa pou pa fè ankò. E m panse sa fè li enpòtan pou yon moun e ta gen yon credit analysis nan men l jodi a. E nou gen tools pou nou fè sa andedan A1Q Academy. An nou di ke si yon moun pral achte yon machin kounye a la, li trè enpòtan pou l ta fè yon credit analysis. Kòrèk. Menm avan l al rale kredi l nan dilè, yonn nan bagay li kapab fè, se make sure li pran credit report li, li fè yon credit analysis, kounye a l konprann kisa lender yo menm yo pral wè. Kounye a la, menm avan l al nan dilè a, li gentan konnen l kalifye. Li konnen l kalifye pou whatever machin li pral achte a. E sa pral ede l tou avèk deposit ke l ap gen pou l mete sou machin nan. Paske si l konnen nan ki nivo kredi l ye, petèt li p ap bezwen mache avèk okenn kòb pou l achte machin. Egzakteman, wè sa coach Darrel di la, sa se yon bagay ki 400 pou san reyèl. Tou pran konsèy sa tou. Lè w ap achte yon machin, pa just kouri al nan dilè a achte machin nan. Se pou sa bank yo la. Kreye relasyon avèk bank yo dabò. Pa fè anyen nan tèt cho an kouran, w ap kouri pou fè yon bagay paske w wè yon zanmi te fè l. So, premyeman, menm jan coach Darrel di l la, se fè yon credit analysis. Koz lè w konn ki maladi w genyen, kounye a w konn ki medikaman pou w pran. So, si w gen tèt fè mal, ou pa ka al pran yon medikaman pou vant fè mal. So, like, credit analysis la, like, daprè sa coach Darrel fè n konprann, se yon bagay ki trè senp pou w konprann, which is, jan n fè n kwè nou chita nan Zoom ansanm avè w nan 40, apati de 30 a 45 minit. Yes, basically, nou fè yon konsiltasyon. Paske, when it come to ede yon kliyan avèk kredi l, ou pa ka senpleman di, e m pral chaje w 700 dola, m ap chaje w 800 dola. At least, fòk ou konnen avèk kisa w ap deal, ou fè yon konsiltasyon dabò ki montre men ki pwoblèm kliyan sa genyen, lè sa ou ka sèvi kliyan sa pi byen. Se sa k fè credit analysis la li enpòtan. Nou monte nan Zoom e nou ba w yon randevou, nou montre w PDF file lan e nou montre w, hey, men kote ou gen pwoblèm, men kote nou sipoze fokis. Paske pa sèlman nou menm nou gen yon travay pou nou fè, ou menm tou antanke konsomè oubyen moun ki ap pran konsiltasyon an, gen yon travay tou ke ou sipoze fè pandan w ap kredi w ap ranje a.